p ap di krik, m p ap di krak. Se pou Bondye ka pa pini m. Se te yon madanm ki te genyen de timoun lakay li. Youn ki te pitit li, li te rele l Anj Mari, moun nan zòn nan te rele l Vyèjelin. E lòt la, ki te restavèk li, li te rele Nanpwen Fanm. Yon jou, madanm nan voye yo al lave veso bò dlo. Yo fin lave veso, yo ranmase bagay yo pou yo tounen lakay. Yo rive, madanm nan kòmanse ranje veso. Epi l gade, li wè li pèdi yon fouchèt. Medam, se nou m te voye al lave veso bò dlo, se nou k pèdi l, degaje nou, ban m fouchèt la. E, fò n tounen al chache l ban mwen. Si n pa vin avè l, nou pa menm bezwen rantre la. Medam yo ak dlo nan je, tounen bò dlo al chache. Lè yo rive pi ba, yo jwenn yon ti granmoun k ap benyen. Apre fanm di, bonjou matant. Anj Mari di, bonjou matant. Ki matant ou te ye? Kote moun w ap di matant lan? Yon granmoun chita bò dlo a pou di bonjou granmoun, ou nan bonjou matant. Ou wè madanm sa ka matant moun? Kiyès? Ou pa yon grenn fouchèt ton chita la k pase devan w nan? Li di pitit mwen m pa t wè l non. Nanpwen fanm pran lapawòl. Li di matant, si l pase devan nou, mèt di nou si w te wè l pase wi. Paske si n tounen san fouchèt sa, matant mwen ap kraze n ak baton wi. Paske l di nou pa tounen san li. Li di o, m ta ba nou l vre wi, men m pa gen la e lakay mwen. Li di ebyen m pa gen pwoblèm nou prale avè w. Li di ebyen pitit mwen, m pa gen pwoblèm pou m t al ban nou non, men anvan n ale nou ka rann mwen yon sèvis, foubi do m pou mwen. Anj Mari di, lè nou gen yon madanm pèmèt foubi do pou ou, gen sa, lakay mwen m pa rann moun sèvis sa yo, nan ki foubi do m te ye? Apre fanm di non, pa konsa, pa fè sa, an nou fè, an nou rann li sèvis la pase l ap ba nou grenn fouchèt la, si w wè l di nou sa, an nou rann li sèvis la. Epi Vyèj Mari tonbe dakò, rantre nan do madanm nan, tou lè de tonbe foubi. Y ap foubi do l, y ap foubi do l, y ap foubi do l. Menm kote a, yo leve pou y ale. Madanm nan rense kò l vre, mete rad sou li, li pran timoun yo, y ap tounen. Mache, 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 mache. Lè yo rive, madanm nan mete yo chita. Epi, li kòmanse tonbe tou. Epi li di avan nou dòmi, m t ap ba nou fè yon ti manje wi. Li di ki manje madanm sa gen posib lakay li la konsa pou l ba nou fè manje a? Ki manje? Ale taka madanm nan, li gen manje pou l ta ba nou fè. Epi, apre fanm di, an nou fè l non pase mwen grangou mwen menm, ou mèt ban nou fè manje a, men menm m ap fè l. Madanm nan di oke pitit mwen. Li antre anndan, li bay nanpwen fanm yon men diri, yon men pwa. Pwa tèlman rann pwa, li ba yon demi bonm pwa. Mete nan diri pou manje kwit, li ba anpil diri, anpil manje. Epi, manje kòmanse pral toufe, epi madanm nan di, m pral soti la wi. Gon chat k ap vin la. Pa ba l manje, bat li fè l ale, paske m pa annafè a chat. Epi kote sa tou, chat la parèt. Li di, a, matant mwen te di w ap vin la. Ou vini vre? Han! De tout fason, matant mwen te di m bat ou wi. M p ap bat ou. Men manje, fin manje vit la, pase matant mwen pral vin la. Chat la ale l manje wi, chat la fin manje, li pouse chat la l fè l ale. Nan demen maten, lè l leve, Vyèj Mari di konsa, men menm fòk m al lakay mwen wi, pase l gentan jou depi yè swa m la, fò m ale. Madanm nan di m ap ba nou l wi. Gade nan panye a lòt bò nan panye veso yo, n ap wè m gen fouchèt ladan l. Pran youn pote bay matant, pote bay manman w. Eyy! E sa yo? E sa yo madanm nan te fout gen kòm fouchèt la? Epi l ap di l gen fouchèt pou l pot bay lakay, pou l pot bay manman m. Manman m p ap pran sa yo. Madanm nan di, eben, m pa gen lòt bagay pou m ta ba nou. Gade nan kizin nan, n ap wè mwen gen ze anndan li. Chak moun ou mèt pran 3 grenn wi ladan l. Men m pa ba nou pou n al manje, ni pou nou vann. Chak kafou nou rive n ap lage yon grenn, sa n jwenn se pou nou. Jij Mari annik antre nan manman loze a, li pran 3 gwo towo, li sot deyò. M di w sa ranmase, soti. Lè nanpwen fanm antre, li pran 3 ti grenn, mete nan wòb li, sot deyò. Kòmanse mache ale, mache ale, mache ale, mache ale. Lè li rive nan premye kafou, li lage yon ti grenn taw! Li wè yon bèl ti kay, bèl mezon, lè m di sa. Li lage yon lòt ta! Li gade lè yon bèl jaden. Epi devan ankò, li Li lage lòt ti grenn nan ta. Sa di yon bèl cheval. Ay, tout sa voye pou li. Sa Vyèj Mari di, an? Bon, menm ou wè a ti flotan sa yo nan men w, e sa yo menm pa m yo, lè m lage yo. Ou pa bezwen konnen. Kòmanse mache, mache, mache. Lè l rive nan yon kafou, vre l lage youn nan pa l yo. Piu! Lè l gade, l wè twa gwo chen. Men gwòsè je chen yo, lè m di sa, men gwòsè zòrèy yo kanpe. Pa fonse sou li, ti a pou l kouri al anmwe! Rive pi devan ankò, l travèse yon lòt kafou, l lage yon lòt, paw! Lè l gade, se de koulèv, vye lyann, vye pyebwa bay nan rak, kraze brize, kouri, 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 kouri. Lè l rive pi devan ankò, l lage lòt la. Lè l gade, gade yon gwo bèt, men gwòsè tèt li, floup! Li vale l. Tifi a disparèt. Se konsa wi, tifi a mouri, epi w tande se granmoun nan ki manje l.